Patnè pa m. Sa k gen la, Tcho? Sa w konnen k pase la, frè? Di m non. Wè menn, depi w wè se byè m ap bwè, m mèt te bwè 50. Konn tou le 50 bouchon yo nan pòch mwen wi, frè. Shit, man, depi ak pi gwo erè m te ka fè wi, menn. M jere tèt tout bouchon pa m yo wi. Vre? Non, ou konn kiyès ki rayi w, kiyès ki renmen w? Se yon bagay m met nan tèt mwen wi, menn. Bagay pou pa janm fè sa ankò wi. Janm fè sa ankò, tande frè. Monchè, kite kantik pran lapriyè. Di m non. Gad jan n ap byen pase la, gad jan m ap fè w byen pase. Enben bon, zanmi m ou ye, patnè m ou ye, w ap fè bagay. E pa bagay m ap fè, men tout lady yo la, e ou menm ki gen kontwòl zòn nan bagay mwen, m fèk parèt nan zòn nan, epi ou pa ka jere m yon lady menm? Bon konnen m bon monchè, bon konnen m bon, e bòs m ye. Monchè si w te bon ou t ap gentan fè m, ou t ap gentan ban m youn la wi. Ou t ap gentan ban m youn. Sa w pale bagay m ka met nan de pla m wi. Bèl timoun, bèl ti bagay wi frè. Epi nèg fanm ki kòb wi. Ti bagay w ap jwenn nan yon tyès tan monchè, nan yon tyès. Monchè se la l ye, fini epi m ap redouble pou ou ankò. Enben men, ann pale. Sa m renmen avè w la. Ann fin pale nèt menm. Kilè bagay w ap ka jere m lady a menm? Pase m bezwen bagay touswit la frè. Pase ou konnen m pa nèg zòn nan. Fanm ki gen kòb ou bezwen. Kòb! Kòmsi jan n ap byen pase la pou nou 4 fwa pi byen pase. Shit! Fanm ki gen mwayen. Mwayen, bon jan mwayen. M ka rele w ti mwayen. Ti mwayen dè mwayen. Shit man, ou wè la, aprè yon 30 minit la m pral mete w anlè piti. Serye wi? Bon konnen, bon next street la wi. Enben, ban m respè a. Pa gen cho non badman. Enben, kot w ap ye? M ap ret tann mwen la wi. Stil poze m la wi frè. Ou konnen m di w aprè 30 minit la. Enben pa gen cho non. Enben m deplase wi tchou, epi talè la m ap sou ou. Ou m ap tann. Epi m ap pot boutèy la ba w. Ou m ap tann. Epi tankou bagay, ou wè moun w ap mennen ban mwen an frè. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Yes. Kòm nou dizon. Dizon kòm nou. Ok tchou. Yeah. Bon mesye, dat sa kot misye m ap tann li a fanm nan mesye m poko janm ka wè misye toujou non men depi fanm nan m ap tann pou m byen pase la wi tchou. Ti nèg gen kòb nan men yo, tout bagay la frè. Bon e misye m ap tann la pou jere m a fanm nan la ba. Oh chéri, bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Mwen la. Anfòm? Anfòm. Pou bagay la m te pale w la, m di m kote w la. Oh, e ou m ap tann depi maten an. Ebyen, w ap jis bay epi. M ap tou ale? Wi. Dakò. Ki kaka sa fanm konprann la mesye? Oh, poukisa w fè m sa? Yo, ki bagay mesye? Yon fanm ki gen kòb ou mande m men. Mande misye yon fanm ki gen kòb epi l pran yon moun. Yon bwa pyel long sou kote kabwèt sou do bèf Leyogàn nan. Yo patnè yo, m ta antre pran la, e papa. Eskize w devan. Ey, kowonaviris, 1 mèt 50. Ou wè m, ou wè m sanble kowona. Ba nan anpil ba. Ou gen pa wè. Devan m, devan m, mesye, ki betiz misye ap vin fè nan figi moun la. Ou pa wè? M mande misye yon fanm men bay. Gade devan, gade dèyè.